E ankò n ap di byenvini sou chanèl La Motivation Amos Timothée. Jodi a nou vini espesyalman pou nou kab di nou de ti mo konsènan de peyi nou, Ayiti ke nou renmen anpil la. Nou konnen Ayiti se yon premye peyi nwa ki pran endepandans. Nou santi nou fyè de sa. E sa se yon fyète pou tout Ayisyen, Ayisyèn, keswa kote w ap viv nan tout planèt la. Nou wè Desalin, Kristòf te kite peyi a pou nou. Men malerezman, anyen pa ka regle. Se yon peyi ki sanse vini an dèyè l ap fè bak. Li vin nan ke. Nou gen yon richès potansyèl. Men kòman nou pral retire potansyalite sa pou nou fè richès sa tounen yon richès reyèl? Si nou ap gade, nou gen lò, nou gen dyaman, nou gen iranyòm, nou gen anpil gaz. Mezanmi, kòm kisa nou pral fè? Nou wè nou gen yon seri de gouvènman ki pase, men yo pa teni kont de sa pou yo wè kòman yo te kab devlope Ayiti. Ayiti se yon peyi vyèj, yon peyi ki vyèj e tout lòt nasyon ta vle pou yo ta gen Ayiti nan men yo. Mezanmi, n ap fè tout otorite yo konnen k ap koute nou tou. Fò nou ta anplwaye de mezi filozofik pou nou konnen kòman nou pral itilize pou nou wè kòman n a devlope peyi nou an. Kòman n a fè Ayiti soti nan ke. Nou wè nou te gen izin ak izin siman, Siman Dayiti, bon nou pa, li pati. Nou te gen Asko, nou pa wè sa yo ankò, anyen pa gen Ayiti. Kounye a n ap viv sou titèl lòt peyi. Yo tèlman manipile nou, nou vin tounen yon maryonèt. Y ap bay moun lajan pou tiye frè parèy sè yo. Mezanmi, sa pa fèt. N ap viv nan yon 21èm syèk. Tout moun dwe mete tèt ansanm. Mete nan linyon, nou fòme yon feso pou nou wè kòman nou ka mete Ayiti, nou ka fè Ayiti leve ankò. Kote Ayiti cheri nou an, la perle des Antilles? Pouki èske li pa ka retounen ankò? Wi, li kapab. Paske nou gen richès, anpil richès nan peyi a. Nou se yon peyi vyèj ke nou genyen. Men malerezman, m pa konn kòman gouvènman ka pran sa. Yo pral fè yon seri de analiz pou yo wè kòman yo ka eseye fè Ayiti avanse. Frè m ak sè m yo, peyi nou an, nou wè moun yo kounye a, yo pa plante ankò. N ap mande kote agwonòm yo? Kote nou mezanmi? Di yon mo! Responsab yo, moun ki responsab sa, di yon mo! Nou kite peyi nou ap fini sou pye. Anplis de sa, richès ki gen, lòt ap pran yo al fè pil lòt bò. Richès ki nan peyi a dwe sèvi peyi a, sèvi tout Ayisyen, Ayisyèn, sitou jèn nou yo. Nou manke ankadre yo, nou p ap mete nou anyen. Mezanmi, jèn yo gen vizyon pa yo tou mezanmi. Jèn yo gen vizyon pa yo. Fòk nou kreye dè mezi pou nou kapab fè peyi a avanse. Pa kite lògèy pran nou, pou n ap al tiye frè nou, pou n ap al tiye sè nou pou gwo zam nan men. Se pa sa. Sa se pa linyon, sa se pa tèt ansanm. Piske nou di l'union fait la force, kote fòs la? Èske se le fèb li fè? Linyon pa fè lafòs, daprè mwen menm. Paske pa gen inyon, pa gen tèt ansanm. Chak kote nou pase nan yon peyi, nou wè y ap meprize nou, imilye nou. Menm lè se pa nou ki ta fè yon bagay, yo di se Ayisyen. Kote w rive, yo meprize Ayisyen. Mezanmi, responsab yo, kote moun yo voye ki reprezante peyi yo nan chak peyi yo reprezante nan peyi yo, èske yo itil vrèman? Yo pa itil vrèman anyen. Ou ta pral kote yo pou yo regle yon bagay pou yo pa kapab. Mezanmi, poukisa? Yon sèl bagay, an nou met tèt nou ansanm, an nou fè yon fòs, an nou fè yon feso. An nou fè yon feso pou nou wè si n a demare, redemare ankò avèk Ayiti cheri nou an. Paske san linyon, pa gen anyen. M ta renmen pou depite met tèt ansanm ak senatè, pou senatè met tèt ansanm ak prezidan. Tout minis yo ansanm, yon ansanm. Lè sa, peyi an nou an va demare. Mezanmi, m ta renmen nou kenbe sa yo nan kè nou. Responsab peyi a, se nou menm ki gen monopòl la nan men nou. Di yon mo, nou pa ka rete de bwa kwaze. Gade kòman frè nou, sè nou ap tonbe. Maladi ap tonbe sou nou, nou pa konn sa pou nou fè. Nou pa gen lopital, nou pa gen anyen. Mezanmi, yon sèl bagay, kòb peyi ap gaspiye, sa pran dè milyon, sa pran dè milyon, sa pran dè milyon. Men kout kòb sa yo, yo te ka kreye lopital, fè lekòl, kreye sant de sante, yon seri de bagay nou ka fè pou pèp la, mezanmi. Bay pèp la lwazi. Yon sèl bagay frè m. An nou met tèt ansanm, an nou rete nan linyon, paske avèk linyon, tout bagay va regle. M p ap di plis jodi a. Men kanmenm, sa m di a, se yon kichòy. Kenbe l, pa kite l antre nan tèt nou pou l soti deyò. Kenbe l nan tèt nou, e tout bagay va mache byen. Ebyen, sa m ap di nou an, an nou kenbe lapè nan peyi nou an. An nou fè l tounen yon vrè peyi. An nou fè l tounen, an nou fè l gen tounen yon peyi ki gen lamou, lajwa, pou bon ti van k ap soufle, k ap fè nou viv avèk kè poze, avèk sa kòm yo di w, peace and mind, pè nan tèt. Zewo tolerans kòm nou di. Zewo tolerans, zewo tolerans, c'est le dernier mot. Merci.